Men vil kote m ye an, se pa paske l pa la, gen anpil moun ki genyen l nan vil kote m ye an tou, gen anpil moun ki genyen l. Sèlman, moun yo pran prekosyon, e pa rapò a lòt vil yo tou, vil ki kote m nan, m gen dwa di w li safe, rezon, lòt vil yo, gen anpil lòt vil ki fèmen nèt, aktivite pa janm repran la, poko janm repran, alò m pa di l p ap janm repran, Men Bondye pou mwen avèk lòt Ayisyen k ap viv nan vil kote m ye an, vil lan pa fèmen, tout moun toujou al nan aktivite yo. Èske w konprann? Epi tout moun toujou pran prekosyon lè w pral nan travay, itilize alkòl epi itilize mas ou. E pandan m ap di sa la, mas mwen, li nan pòch mwen. Ou konprann? Li pa janm pa la. Li pa janm pa la. Alò, se sa yo fè n konnen pou nou ki ka pwoteje nou enpe. Ok, ok. Nou toujou itilize l. Ok, èske antrepriz nan vil kote w ye yo toujou rete fonksyone, pòt yo toujou ouvri? Toujou ouvri. Lajman. Toujou ouvri lajman, toujou ouvri. Se youn nan rezon ki fè m di Bondye mèsi. Rezon, si vil kote m ye an, li fèmen, Alò, mwen menm pèsonèlman, m pa di pou tout lòt moun, mwen pa konnen kòman m ta pral fè sa, paske fò m travay, fò m peye bil yo, fò m peye kay, fò m peye dlo, fò m peye kouran. Se youn nan rezon ki fè sa fè m mal pou lòt Ayisyen k ap viv nan lòt vil ki fèmen yo. Ok, kounye a la, Moznal Pierre, Ki prekosyon w ka di yon moun k ap tande Zoom Haiti News nan moman pou yo pran kont kovid 19 la? Bon, Prekosyon an tout moun konn sa l ye deja. Se rete lakay ou, si w pa bezwen pa pran lari. Ou konprann? Si w pa bezwen pa pran lari, epi si w ap pran lari, toujou sonje mete mas ou. Pa bliye mas ou, toujou sonje pran l. Epi si w gen alkòl, Pa bliye toujou pase alkòl nan men w pou pwoteje tèt ou enpe. Ok, ok, ok zanmi m. Donk ki pre ki konsèy, eskize m, ki konsèy ou ka bay yon moun ki enfekte pa viris sa? Bon, yon moun ki enfekte pa viris lan, konsèy mwen gen pou li, mwen swete l fè plis pridan avèk zanmi l, fanmi l tou, pou l fè plis pridan. M swete l pran plis prekosyon, epi sa ap sèvi l kòm yon egzanp tou. Si l pa mouri, si l pa gentan mouri, m kwè ke maladi a touye anpil moun, men konsa tou gen anpil moun ki trete tou, paske l pa t gentan fè gran efè sou yo, moun sa yo. Mwen swete yo toujou itilize mas epi itilize alkòl, pran prekosyon pou yo pa reyatrape l ankò. Epi pran medikaman tou. Wi, swiv konsèy doktè, konsèy gran otorite yo. Ok, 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 se byen sa. Donk, pou nou fini, Mozo, Moznal Pierre, alyas Mozo apèn arive, pou nou fini, mwen gen yon dènye kesyon m pral poze w. E kòm mwen wè anpil moun ap plenyen pa rapò avèk kòb y ap touche nan travay yo, donk e ou menm èske ou satisfè de salè ou touche nan moman sa pandan e pandan kovid la ap ravaje e peyi Brezil la? Mwen panse ke moun k ap plenyen yo gen rezon. Yo gen rezon yo pou yo plenyen paske salè a li pa bon ditou. Men kòm peyi nou, sa k rele Ayiti an, dirijan yo se afè pa yo y ap fè, yo pa panse a pèp, nou oblije vin pase mizè nan peyi moun jis pou nou ka voye yon lavi miyò lakay. Men moun yo gen rezon yo, yo vrèman gen rezon pou yo plenyen de salè a. Premyeman, ti sak diri ou te konn ap achte nan makèt yo, ki te vann 10 a 11 reais. Bon, ann di sak pi chè a, li te vann 12 reais. Ebyen, kounye a la, si w pa gen 28 a 30 reyay, si w pa achte yon ti sak diri, yon sèl. Yon ti bidon lwil ki te vann 1 reyay, 2 reyay. Kounye a la, si w pa gen 8 a 10 reyay, ou pa achte l nan makèt yo. Epi, ou toujou ap travay pou menm salè a. Imajine w, si tout bagay sa yo ap monte nan makèt yo, e kounye a ou toujou ap travay pou menm salè a. Di m sa w vle, salè a pa bon ditou. Yon moun ki pa sousye de fanmi l k ap viv Ayiti, li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk yo, jis ti sa l touche a se pou l viv, li ka viv Brezil. Li ka fè tout tan l la. Men, yn fwa ke yon moun sousye de fanmi l, swa moun nan gen madanm, pitit Ayiti, oubyen yon frè, yon sè, yon kouzen tou, li panse avè l pou l voye yon 20, 30, 40 dola ba li, li pa ka kontinye viv Brezil. Mwen menm konsèy m ka bay tout Ayisyen k ap viv Brezil, se wè si n ka fè yon ti ekonomi nan salè nou n ap touche, ke nou mal manje, wè si n ka fè yon ti ekonomi, jis pou nou jere tèt nou, si nou ka ouvri yon biznis, se sa m konseye tout Ayisyen an jeneral k ap viv Brezil. Paske salè a pa bon ditou. A pa rapò a bagay yo k ap monte chak mwa nan makèt yo. Alò se sa. Ok, zanmi m, oditè, oditris.